Depi aprè depa Baby Joe, nou pa wè w avèk de lòt moun sou, alò, nan Mass Konpa? Èske se paske w pa santi gen nesesite sa a ankò, ou santi w toujou gen menm enèji a pou kontinye? Toujou gen nesesite a. Okontrè, nesesite a vin plis. Jodi a, nesesite a vin plis. Pou se yon bagay ki enpòtan la, fò m di w. So, se sa m ap chèche menm, moun ki gen plis talan menm pase m. Paske m swete ke gen de nèg ki vini ki gen plis talan pase m. Si yon nèg k ap vin nan Mass Konpa, m ta renmen Mass Konpa jwenn yon nèg ki gen plis talan pase m. Men kounye a, nan tout jèn sa yo toujou bay chans moute sèn nan ansanm avèk ou pou jwe, èske w poko jwenn yonn ki gen nivo talan ke w swete genyen kote w la? Fò m di w, gen de bagay ki fè m ap fè sa. Fò m di w, se istwa m ki fè sa. Se paske mwen menm, m se yon nèg, nan pase m, lè m te kòmanse, nan anvi chante, nan bezwen chante, m wè sa konn, gen bagay ki rive m, gen bagay ki rive m ki, gen bagay ki rive m nan mizik la, kòmsi m konn kòman m konn anvi fè sa, m pa t janm jwenn moun, m pa t janm jwenn yon moun ban m kout men an. Sa vle di, anvi sa a, jan m konn gen l lan, m ka santi kijan ou ka bezwen l tou. M ka santi kijan yon jèn ka bezwen l. E lè m wè yon nèg ki di m li bezwen chante, m tou ba li l. Se plezi m pou m ba li l, paske m sonje men nan djakout, m pral nan level 1, nèg ap mennen m level 1, nan mizik yo ban m fè yon ti chante, yo pa janm ban mwen l. M ale nan plizyè djaz pou m fè chante, yo pa janm ban m chante. Gen ki kote m ale pou m chante, yo pa janm ban m chante. Gen kote m al chante, nèg yo pran mikwo nan men m. Èske w konprann sa m vle di w lan? Wi, m konprann. Yeah, yo retire mikwo nan men m deja. Ou konprann sa m vle di w? So, m toujou wè mwen menm sa ki pase m, m pa swete ke li rive yon lòt moun. Si m ka ede, fò m ede. E se sa ki motive m nan sans sa. Sa ki motive m nan sans sa paske m konnen kijan m te anvi. M konnen kijan m te bezwen sa. M konnen kòman l te enpòtan pou mwen. Sa vle di, m ap konnen, m ap gen menm feeling nan tou, se menm feeling nan m santi si yon jèn bezwen fè l, menm jan m nan pase m, m te konsa, e mwen menm m pa t jwenn yon nèg plonje men ban mwen, e mwen menm m pa t janm jwenn chans sa, e sa ki fè menm moun fou ka chante nan mikwo m. Ok, li te bon pou n te fè. Vwala, li te bon. M pran nan moun fou deja. Men li te bon pou n te fè entèvyou sa, paske jodi a, jèn k ap tande ou, tande gwosè atis ke w ye, e men ki wout ke w te pase, desepsyon ke w pran, e pou ke w rive la. Men kounye a, lòt kesyon, youn nan faktè, youn nan volè kesyon ke m te poze w la, m panse ke w pa reponn, èske se Repoze m li ankò non, pou m ka reponn ou. Ki fè ou poko genyen yon chantè kote w nan Mass Konpa, èske paske w pa gen nesesè ou poko jwenn? Non. Ok, ou sot di aprè Baby Joe, depi lè sa ou poko jwenn yon chantè devan m. Non. Bon, akote m nan. Wi. Alò, fò m di w ke Baby Joe se yon chantè, se yon chantè anraje, se pa, Baby Joe pa nenpòt ki chantè. Ou konprann? Nou konn sa. Misye pa nenpòt, misye gon kapasite anraje, gwo bagay nèt. Èske w konprann? M poko, li gen tanperaman, paske bagay la pa sèlman chante, fò m gade package la, fò m gade nèg la, ou konprann sa m vle di w, epi. Senatè, repons sa vle di ou poko jwenn on moun ki ka kanpe kote w la? Se pa ke m poko jwenn, se pa ke gen anpil nèg ki, gen anpil nèg m wè, gen anpil nèg ki vin jwe m nan djaz la, gen anpil nèg lè m ap jwe, gen anpil nèg, m wè plizyè chantè m wè ki ka chante. M wè plizyè chantè ki ka chante, men jan m di w lan, se yon djaz li ye, e gen tanperaman tou. Paske se pa sèlman chante a. Paske m pa pral pran yon chantè, mwen menm m pa jwe, menm nenpòt ki mizisyen ki vin nan djaz mwen, avan konn jwe, avan w konn jwe, avan w konn jwe, gon moun m ap chèche lakay ou tou.